Aktyèlman, nou nan Grandans, peyi Dayiti. Nou sou zile Kayimit, espesyalman Sanmason, ki se santrevil komin sa a. Imaj n ap gade la, se yon sant sante Leta ayisyen te kòmanse bati an 2014, novanm 2014. Fim ki t ap egzekite pwojè sa a, li rele Enkontrans. Li te gen nan tèt li enjenyè Ernest Pierre-Louis. Ebyen, pwojè sa a, dènye fwa e konpayi sa ta pral travay ladan l, se te an 2016. M pa sonje egzakteman ki mwa 2016, men espesyalman se te avan siklòn Matthew te pase. Alò, nou kapab gade, n ap wè mi sa yo, jan yo tonbe a. Se siklòn Matthew ki te pase an oktòb 2016, ki te fè yon ravaj, ebyen, l vide kloti la atè. Ebyen, depi lè sa a, an 2016 lan, pou jiskensi, Leta Dayiti pa janm voye je sou sant de sante a. Malgre demach òganizasyon Tèt Ansanm pou Sove Zile Kayimit ki se OTASK Corporation fè oprè de otorite nan Grandans ki se direktè depatmantal sante a, minis sante, ebyen pa janm gen yon swivi ki rive fèt pou kapab pèmèt sant sante sa fini. Jounen jodi a nou lanse yon apèl avèk otorite peyi Dayiti, paske w ap gade sant sante sa, li apeprè nou kapab di antre 70, 75 pousan pou l ta fini. Nou ta renmen konn kisa ki fèt, ki koz ke jounen jodi a popilasyon zile Kayimit la ki apeprè de 20 mil moun ta renmen jwenn sèvis nan sant de sante sa. Sitou medam yo ki gen anpil difikilte pou yo jwenn premye swen. Nan lè yo ansent, anpil defwa, se o kou de wout pandan yo nan chaloup, yo pral pran swen lòt kote, yo pral akouche, ebyen se byen domaj, malè konn rive yo, yo konn pèdi ni timoun nan, yo pèdi ni lavi yo tou. Anpil travayè konn blese lè yo al nan mòn, ebyen premye swen yo, kisa l konn ye? Se toujou yon zoranj si avèk sann epi sitwon. Ebyen nou panse ke li vrèman nesesè pou Leta ayisyen kapab eseye pran responsablite yo pou kapab pèmèt ke sant de sante sa li rive nan fen l. Mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa e ki pral pèmèt mesaj sa rive nan zòrèy otorite ayisyen yo. Mèsi.